Wè pwa dyaspora ayisyen peze nan Repiblik Dominikèn. Men plaj la wi, jodi dimanch lan. Anyen. Anyen, anyen. Pwa dyaspora ayisyen yo peze anpil. Men kay majistra nan zòn nan. Biznis majistra. Men ni, anyen. Manch. E kounye a moun wè pwa dyaspora peze nan Repiblik Dominikèn. Jodi dimanch lan t ap tèlman gen dyaspora ayisyen la, ou pa konn kote ou t ap mete kò pou chita. Men plaj la vid. Tout kliyan, tout machann, tout biznis ap plenyen, yo pran kou. Tout biznis ap plenyen, yo pran kou. Zòn sa yo pa janm pa plen moun le dimanch. Men ni. Men enpòtans dyaspora gen nan peyi a, tande. Men yo. Men pwa ayisyen peze nan Repiblik Dominikèn lè yo vini. Ou t ap wè lafoul a moun jodi an la. Men anyen serye.